Rich Vokal. Si mwen ta mande nou ki tip de vwa ki genyen, m panse anpil nan nou la a, nou pap ka reponn. Ebyen, nou pral wè ansanm. Chak vwa apatyen ak yon fanmi. Kòman nou kapab arive klase yo? Nou klase vwa yo selon seri vokal ou. Nan lang franse a, yo di tessiture vocale. Seri vokal ou depan de longè oubyen epesè vokal ou genyen. Men avan tou, kisa seri vokal lan ye? Nan lang franse an, yo di tessiture vocale. Kisa seri vokal lan ye? Se yon ansanm de nòt ke ou santi ou alèz ladan l. Ou chante avèk yon fasilite nòmalman. Ou fè sa w vle ladan l, ou vire tounen jan w vle sou nòt sa a. Se sa ki rele tessiture vocale. Bon, nou pral pati. Ou kapab pran la, o, ou, e, fason w santi w pi alèz la, ou kapab fè l. Lo, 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 la, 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 la. Tout pati sa yo, mwen menm, m santi m kapab chante sou tout m alèz ladan yo. Kounye a, nou prale nan nòt ki pi wo yo. Nou kapab wè nan ki nòt ou kapab rive nan nòt ki pi egi yo. Lo, lo, lo. Ou menm ou kapab ale pi lwen toujou, mwen menm m pa kapab rive pi lwen. Sinon e fosèt m ap lage. Konprann sa m di w la? Sa vle di, ou kapab chante de swit an swit, ale pou wè nan ki nivo tessiture vocale ou rive. Sa yo toujou di seri vokal an kreyòl lan. Kounye a, nou kapab chache konnen ki nivo seri vokal ou ye, ki nivo tessiture vocale ou rive. Se tou. Ey, se enpòtan! Chak vwa yo inik. Yo gen pwòp tenb yo. Gras ap tenb vokal ou, ou kapab diferansye sa ki gen vwa lejè, yon ti vwa soup, egi, yon ti vwa fèb, tout sa yo, nan tenb vokal ou. Vwa lirik yo alèz nan nòt mwayèn yo. Vwa dramatik lan, li laj e pwisan. Yon vwa kapab gen diferans rejis. Vwa pwatrin ou, ki se yon rejis natirèl, ki pwodui pa kontraksyon nòmal de kòd vokal ou. Vwa de tèt, ki se yon rejis ki pi egi, ki pwodui pa yon presyon ki pi fèb nan kòd vokal ou. Men, gen yon vwa anpil nan nou konnen l, anpil nan nou tou pa konnen l. Se yon vwa tou nou toujou ap itilize, men nou pa konn si se vwa sa li ye. Men vwa sa a, li pa fè pati rejis vokal. Vwa sa rele vwa miks. Kisa vwa miks lan ye? Vwa miks lan, se pase de youn a yon lòt. W ap pase de youn a yon lòt. Nan sa m sot site yo la, w ap pase de youn, pase de vwa de pwatrin, pase vwa de tèt lan, tout sa yo, w pase de youn a yon lòt. Se sa ki rele vwa miks lan, men ki pa fè pati rejis vokal. Men sa nou dwe konnen tou, kòd vokal medam yo ak kòd vokal mesye yo diferan. Kòd vokal mesye yo pi long e yo gen plis pèz ke pa medam yo. Nou distenge gen 3 tip de vwa kay medam yo. Lakay medam yo, gen yon vwa ki rele vwa soprano. Se li ki pi wo, ki pi egi kay medam yo. Dezyèm vwa a, se yon vwa ki rele mezo-soprano. Mezo-soprano an, se vwa ki pi mwayen an kay medam yo. Apre sa, gon vwa ki rele vwa alto. Si m te ka di konsa, se vwa ki pi ba, vwa ki pi grav lan kay medam yo. Apre sa, kay mesye yo gen 3 tip de vwa ke nou distenge tou. Gen yon vwa ki rele vwa tenò. Se li menm ki pi wo lakay mesye yo. Se li ki pi egi kay mesye yo. Gen yon lòt vwa ki rele vwa bariton. Nou plis itilize ki se vwa mwayen mesye yo. Apre sa, dènye vwa a ki se vwa bas. Vwa bas lan, se li menm ki pi grav kay mesye yo. Apre sa, gen diferan tip de vwa. Gen lòt vwa, lòt vwa toujou ki egziste. Nou ba ou 6 vwa sa yo, 3 vwa sa yo ki kay medam yo e 3 vwa sa yo ki kay mesye yo. Gen anpil vwa ki egziste. M pap janm ka fin ba nou tout vwa yo. Gen anpil anbann. Fò m ta fè yon long, long, long videyo pou m ta montre nou ki tip de vwa sa yo, yon pakèt bann lòt vwa. Sèlman m ba nou sa ki esansyèl yo, sa nou toujou souvan itilize yo. Tankou lè m pran vwa de tèt, gen vwa de tèt, gen vwa de ne, sa yo rele vwa nazal lan, gen vwa de gòj, gen vwa abdominal, vwa de vant. Tou sa yo se yon sòt de vwa yo ye. Bon m eseye ba nou de twa egzanp ki pral ede nou wè pi klè de sa m sot pale a nan vwa yo. Vwa de vant lan, se lè w ap chante, ou chante nan vant, tout sa w fè a nan vant ou l sòti. Gòj ou pa fatige, tout sa w fè nan vant ou l sòti. Pi devan nan videyo k ap genyen yo, ou pral wè kòman pou chante nan vant. E lè w chante nan vant, ou kapab chante pi, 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 pi meyè. Vwa de gòj, pa egzanp, m te ka pran yon atis ayisyen ki abitye chante nan gòj, menm ke misye mouri deja, misye mouri deja, misye rele Black Alex. Black Alex, lè l ap chante, se nan gòj li chante. Pa egzanp, m te ka pran yon mizik misye, Bidi bam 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 bim bam bidi bam bam bim be zebi ba ba bam bim ba ba bim bim bam bam bim be. W ap wè lè misye ap chante nan kanaval yo bagay, ou toujou wè misye se gòj li, tout nòt l ap lage yo nan gòj li yo sòti. Vwa de ne an, sa yo rele vwa nazal lan, m vin ap chante yon mizik la, m fè soti nan ne m. Pa egzanp, You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy be praised. Kòmsi m fè mizik lan soti nan nen m. Vwa de tèt lan, sa yo rele fosèt lan, li se yon vwa ki pa soti tou natirèlman. Li soti nan tèt mwen, kòmsi ki soti fo. Fosèt. Kòmsi sa son vwa ki rele vwa de tèt. Sa yo toujou rele fosèt lan. Ni alto, soprano, mezo soprano, tenò, bariton, bas, kontrebas, eksetera. Vwa sa yo, se vwa yo rele vwa amonye. Vwa ke nou kapab amonize. Vwa sa yo rele vwa amonye. Nou dwe konn sa, se trè trè enpòtan. Mèsi a tout moun ki like chèn mwen an e ki lage yon kòmantè anba, ki toujou veyatif ansanm avè m. M ap toujou di nou pataje avèk lòt moun pou m kapab toujou ankouraje pote bèl bèl videyo pou nou, bèl teknik vokal pou nou, pou nou kapab avanse ansanm. Mèsi a nou tout ki t ap gade videyo sa a. Epi si w gen kesyon tou, ou ka poze kesyon yo. Epi n ap reponn ou nan pwochen videyo ke nou gen pou nou fè yo. Nan seyans videyo nou pral gen pou nou bay la, apre videyo sa a, nou pral kòmanse avèk teknik vokal. Nou pral kòmanse montre w chante an pratik, an teyori. Tchaw!